Plezi Enfo, ou pa poze menm ou menm. E mesye nou pa bezwen pran pòz, nou pa bezwen pran pòz kòmsi di nou pran pòz se kanaval non mesye vin kraze. E ti plan an m gentan konnen l, m gentan konn ti plan an. E ranch an nou te bezwen rekipere kòmsi pou nou te vin kòmsi mete baz nou nan ranch an. Enben kounya e la m abite kounya. E la bawon laplèn abite kounya tande. Wi. M sou menm. Si bagay bòkè sa a kòmsi n ap fè a, Bawon Laplèn gentan sou menm. Pran pòz se chanpyona nou vin kraze bagay sa yo, pran pòz fè pil makak bagay tèt langyèt, poutan e ranch la kòmsi nou bezwen vin e baz nou ladann. Anben kounya e ladann Bawon Laplèn rete. Byen rapid. Si w parèt machong nan videyo a, m pap ka poste l non. Non, l pa parèt machong. Wè sa m di w la, e la Bawon Laplèn rete kounya la, ou pral tande, balon an sòti, balon an sòti. Bawon Laplèn pou Itag la, Itag la pou Bawon Laplèn, Bawon Laplèn pou Kaporal Lapli. Byen rapid. Byen rapid. Jan nap gade la medam e mesye, Lamò 100 jou, nou konnen ki se kriminèl bawon laplèn nan, e finalman, aprè tout sa lapolis te fin fè yè, enben finalman misye, misye pa rann kont kounye a li di li pran e ranch nou konnen Melchie Dumornay nou konnen se la ki ban nou Melchie Dumornay e kap fè anpil pale anpil nan mond lan la ou konprann e nou menm ayisyen ki fyè de li a nou konnen se la l soti e men finalman nou mele.